Nan videyo jodi an, nou pral wè kòman nou kapab fè yon ti krèm mayi ansanm pou nou manje lakay nou. Sa nou ap bezwen, nou ap bezwen krèm lèt, men krèm lèt lan, nou kapab wè l la byen. Kèlkeswa kote w ye, w ap kapab jwenn krèm lèt lan. Epi, w ap bezwen leche condensado. Leche isit la, yo rele li leche condensado. E m pa konnen an Ayiti jan yo rele li, men nou ap jwenn li. Nestlé. Se sa yo rele Nestlé a. Apre sa, nou ap bezwen mayi. Nou wè la, n ap bezwen mayi. Epi n ap bezwen lèt. Ou kapab itilize nenpòt lèt, mwen menm se sa mwen itilize. Nou pral kòmanse ansanm, epi n ap bezwen mayi. Sa se mayi a. Epi n ap bezwen yon blendè pou nou kapab blende yo. M ap met mayi a, epi m mete lèt lan. Kounye a nou pral blende. Kounye a la m fin blende li, mwen ap pase li nan paswa. Paske si w pa pase li, li p ap vrèman sòti tankou yon krèm. Kounye a la m ap pase li timoun. Fòk ou pase l. Gen moun ki pa pase l, men mwen m pase l paske m pa renmen lè l gen tout pay sa yo ladan l. Fòk ou pase l. Lè w pase l, krèm ou an sòti swa. Sa e sa ki sòti ladan li, lè m fin pase l. Kounye a nou retounen mete l nan blendè ankò. Kounye a nou mete l nan blendè. Nou ajoute krèm lèt lan. Lè n fin ajoute krèm lèt lan, nou pral ajoute Nestlé a. La nou pral ajoute Nestlé a. M p ap mete tout Nestlé a paske se yon sèl mayi. M pa mete tout Nestlé a paske se yon sèl mayi pou l pa sòti tèlman dous. Epi kounye a la nou pral blende li ankò. Nou pral mikse l kounye a. Kounye a mwen fin blende yo, mwen fin mikse yo ansanm. Men rezilta a timoun. Mwen pral vide li nan yon bòl. Epi, mwen pral vide li nan sa. Nan bòl sa. Ou menm si ou gen lòt bòl ki pi gwo, ki pi piti tou, ou kapab mete li. Men rezilta timoun, kounye a la m pral fèmen li, mete l nan yon bòl ki gen tap. Epi kounye a la, m pral mete li nan jeladè. Mwen te di nou, nou bezwen sèlman 4 engredyan pou nou kapab gen krèm mayi nou an. Se mayi, epi krèm lèt, epi Nestlé, epi nou n ap bezwen lèt nòmal. Lèt, epi yon blendè. Konsa nou ap gen krèm mayi nou an. Nou pral mete li nan jeladè pou nou ka, frijidè, eskize, pou nou kapab al wè rezilta aprè lè l sòti nan frijidè. Nou prale nan frijidè. Men rezilta krèm mayi a. Nou wè li? Men rezilta krèm nan aprè ke m te fin mete l nan frijidè. Nou wè? Li sòti byen nòmal tankou krèm. Men rezilta, timoun. Men rezilta krèm mwen an. Aprè m te mete l nan frijidè pou 4 èdtan, se rezilta sa m vin genyen. Ou menm ki gen timoun, ou ka fè l lakay ou, pou pitit ou, mari w. Mwen, mari m renmen l anpil, m fè l. Konsa nou pa bezwen ap veye machin. Konsa ti krèm nan ap byen pase nan bouch. Se te rezilta sa nou te genyen. N ap mande w si w te renmen ti videyo sa, pataje, abòne, like, fè yon lòt zanmi wè l pou nou.